Gwo bonswa pou nou tout. Jodi a se mèkredi, mèkredi 10 avril 2024. Se emisyon paw la ki rantre lakay ou, Ann Pale Spò sou radyo Exantus FM 93.7 FM Stereo. Jan nou konnen l deja, jodi a te gen Lig dè Chanpyon e se dezyèm jounen an ki t ap jwe jodi a la, kote ke gen ekip FC Barcelone nan li menm nan Parc des Princes lan ki sot rache yon viktwa fas avèk ekip Paris Saint-Germain an sou yon skò de 3 gòl a 2 e genyen Raphinha li menm ki make yon double nan match sila a. De lòt kote, gen ekip Borussia Dortmund nan li menm ki t ap jwe fas avèk ekip Atlético de Madrid la, ebyen match sa a ki fini sou yon skò de 2 gòl a 1 an favè de ekip Atlético de Madrid la. Ebyen nou pral gade pou nou wè ansanm avèk konfrè yo la kijan match sa yo menm yo te ye pandan jounen an. Epi ebyen analiz nou pa rapò avèk previzyon nou te genyen sou match sa yo ki jwe jodi an la a. E si lè a li menm ba nou chans sa a, nou kapab retounen sou match yè la pou nou wè deklarasyon apre match e ebyen kòman ebyen retou nan li menm li gentan anonse la pa rapò avèk anje nou konnen ki genyen nan Lig dè Chanpyon an ane sa a. Ebyen m ap di yon gwo bonswa nan mikwo 2 ansanm avèk Fritson Pierre. E nan mikwo 3 a, Kervinson, ebyen Fritson Pierre, bonsoir. E bonswa tout moun, bonswa Kelly. E talè ou sot di e pa Barcelone bat Paris 3 a 2, poukisa ou pa di, paske avan tou se vre li bat 3 a 2 men gade pwofil match lan. M panse m prèske anvi di e li sot korije kaye Paris. Bonswa Kenson. Bonswa Kervy, bonswa Fofo e bonswa tout moun kap gade emisyon an. Jan Kervy di l la, mwen li di l lal rache yon viktwa. M pa wè l konsa. Se yon koreksyon. Oh wi, se yon koreksyon. Se korije l korije e Kaye Paris Saint-Germain. Kòm yè lè nou tap fè emisyon an te di Xavi. Kijan w wè Xavi jodi a? Non, e yè m te mete match la 60 40 jodi a. M panse se Xavi sa ke Tout fanatik FC Barcelone yo ap tann pa rapò avèk match jodi an, m pa rete kwè nou gen nou gen repwòch pou Xavi nan match jodi an paske li fè match pa fè a an se afè a coaching e jwè tou jwè tou. Ou santi ekip lan paske se paske men sa men sa k te nan tèt ou ki fè w te di 60 40 sa k fè w te di 60 40 ou gen Barcelone 2023 desanm novanm, desanm 2023. Men Barcelone 2024 lan ki kòmanse janvye, fevriye an, ou pa vrèman chita ladan l. E m panse ke si ou te chita nan Barcelone 2024 lan, sa ka rive tou, bon, m konnen aktivite pwofesyonèl yo te fè ke dèfwa match yo, yo ou pa t vrèman ka gade yo, se highlight yo ou ta vin gade. Men si w te chita sou Barcelone 2024 lan, mwen menm yè, M wè m bay Paris pousantaj lan. E pousantaj mwen bay Paris an se paske l te genyen Mbappé. Paske mwen menm mwen gade Paris k ap jwe, m wè feblès li. E jodi an ou wè sa. Paris gen yon defans ki bouyon nèt. Se yon defans bouyon nèt. Match Barcelone ka KO depi nan premye mitan. Depi nan premye mitan. Menm jan Real fè erè yè a, ebyen se menm erè sa Barcelone fè. Men èske n pa kapab di tou e. Barcelone jwenn yon move pari bon sans. Paske jodi a la m pa rete kwè e nou jwenn yon bèl Mbappé nan match lan. Nou pa jwenn Mbappé ditou. E 2 tir sèlman Mbappé fè nan match lan. Wi, nou pa t santi Mbappé menm jodi a nan match lan. Se pa, m pa di se pa jodi a sèlman, nou pa santi Mbappé. E nou t ap gade match lan ansanm, m rete kwè swa e Kenson te di e. Depi lè a la 65 èm minit de je sa se lè pou pou retire Mbappé. Konsa l toujou fè l. M panse se pa rapò avèk match presedan yo ke li konn jwenn rezilta nan chanjman ke l konn fè sou Mbappé. Jodi a m panse li pa pran chans sa pou l retire Mbappé nan match la. Non men li pa t pran chans sa sou mwen. Men m pa rete kwè Mbappé arive e delivre machandiz lan jodi a fas avèk ekip Barcelone nan malgre ekip Paris Saint-Germain an li menm li te a domisil. M pa rete kwè tou Dembélé, m panse li make pou ekip Paris Saint-Germain an, men nou pa jwenn yon gwo Dembélé. Non, nou pa jwenn yon gwo Dembélé. Nan match lan jodi a. Men Dembélé, Dembélé jwenn nan, se Dembélé moman gòl lan make apre sa, se yon Dembélé 15 minit. Wi, se yon Dembélé 15 minit, men apre sa nou pa jwenn. E sa yo ke li regrèt nou jodi a. Nou pa jwenn anyen ankò la. Men, m panse viktwa la li menm, Barcelone fè nan deplasman, e o retou nan kan nou an, m panse. Barcelone, li gen seri a nan men l la, pa rapò avèk jan ke l jwe match ale a. Pou mwen menm, si n ap gade jan bagay lan ye a, Barcelone pou mwen menm kalifye, paske si w pa kalifye, ou gen tout bagay yo nan men w. Li pran le desi sou ekip Paris Saint-Germain an nan seri sa. Al fè yon viktwa an deplasman 3 gòl a 2, jan ke ou fè l la, ou pa rete kwè lakay ou, ou ka lage bay. Non, si w nan lage bay. Paske si m ap gade deklarasyon kapitèn nan, Marquinhos. Marquinhos di ke yo te lache un peu nan defans lan, fè ke yo pini pa Raphinha, epi tou li di ke se menm bagay lan ki te pase yo avèk Real Sociedad, men yo t al korije Real Sociedad nan match retou la lakay Real Sociedad. Men yo gen espwa ke nan match ale a, nan match retou lan, yo pral korije Barcelone. Men ki diferan, se pa menm ekip. Se pa menm ekip, se pa menm piblik tou, se pa menm ekip. Men, kounye a, ann ale. Analiz nou sou, eskize wi, analiz nou sou match lan. N ap kòmanse depi nan premye minit lan. M pa konnen si w te kòmanse nan premye minit lan. Non, non, non. Ou pa t kòmanse nan premye minit lan. N ap eseye kòmanse depi nan premye minit lan. Te gen enkyetid nan, kòman w ta pral di an, pa wè, ban m kite w. Nou mèt rete nan match la. Wè sa m ap vin avèk pwendvi m sou ekip Paris Saint-Germain an li menm pa rapò avèk jan ke depi apre nouvèl Mbappé nan Paris an, ki jan ekip sa li menm. L ap Wi, egzakteman. Ok, ok. E premye minit match lan kòmanse gon enkyetid lakay fanatik Barcelone yo, ikonpri pdg an, kòmanse wè ke Paris ap jwe boul. Men se pa yon boul Paris ap jwe pou kreye dè okazyon. Se sa. Paris ap pase boul, Paris ap chache metrize match lan. 10 minutes de jeu. L ap chache metrize match lan. Men chache metrize l, li pa janm deranje defans Barcelone nan. Tout lè sa a, m di pdg an men se nòmal. Premyèman, Paris lakay li. Barcelone pa gen pou l pral fonse. Paske lè w al lakay yon ekip, ou pa gen pou w fonse. Se ka lakay Paris ou prale. Menm si n ap di Paris, jan n ap gade Paris pa rapò avèk Paris a 2 dènye sezon yo, se pa menm Paris an. Men kanmenm, pa bliye l gen Mbappé. Nenpòt fonse. Si n ap wè premye mitan an, premye mitan an, ti towo yo bay pou Cancelo an, li pa monte ditou paske li asire l ke li jere dèyè a. Men lè yo wè yo fè premye mitan an konsa, Paris ba yo sa yo ba yo an la, yo fè premye mitan an konsa, ebyen Cancelo santi ke l alèz. E se nan santi alèz lan ki fè yo pral pran 2 gòl lan. Kounye a n ap tounen nan premye mitan an. Nan premye mitan an, 10 minit, Paris jwe pou mwen 20 minit nan match lan. 10 minit kote ke l ap chache metrize balon an nan premye mitan an. Apre sa Barcelone pran match lan nan, pran premye mitan an nan men nèt. Apre sa 10 a 15 minit nan dezyèm mitan an, lè dezyèm mitan an fèk kòmanse jiskaske yo fè gòl lan, m kwè 52 zièm. Yo fè 2 gòl rapid fò. Fè 2 gòl nan 2 minit yo fè 2 gòl. M kwè nan 2 minit yo fè 2 gòl. Se lè sa Paris vrèman pou mwen menm li jwe match la. Paske m ap gade m wè 48 tièm, premye an Dembélé, 51 èm. Apre 2 gòl sa yo, Paris pa fè 5 minit ap jwe boul ankò. Paris lache. Èske w kwè se lache? Èske se pa chanjman Xavi fè yo tou ki fè Barcelone vin gen kontwòl match la ankò? Mwen se sa wi. E lè w di chanjman, ki chanjman? Lè l retire e m pa raple m ki jwè lè yo mete Pedri ansanm avèk Joao Felix la, ou wè ekip la vin. Li retire Sergio Roberto avèk Lamine Yamal. Ou vin wè Barcelone vin gen kontwòl match la ankò. Se sa k fè m panse Paris vin kanpe, Barcelone ap jwe. Non men, gon kote m pap dakò. Ou konn kote m pap dakò a? M pral di w men kote m pap dakò a. Si mwen gen match mwen nan men m, m fin fè 2 gòl, rapid, epi m ap jwe. M pa ka kite yon chanjman deranje m. Men se yon chanjman tou k deranje Barcelone. Wi se yon chanjman ki deranje. Fè chwa retire Asensio mete Barcola sa se yon chanjman m panse taktik pase Barcola pa konn jwe plas yo mete l jwe jodi a. Men èske w wè sa m sot di w la? E nèg yo bay pou Cancelo an kòmanse monte. Se sa wi. Cancelo kòmanse monte. Ki vin fè Cancelo kòmanse monte, fè ke Barcola alèz, paske Barcola genyen sèlman defansè a devan l. Èske w wè sa m di w lan? Lè w gen defansè a sèlman devan w, paske lè w gen 2 lèl Paris yo, Barcola ansanm avèk Dembélé, fò w asire w ke w double makaj la. Paske depi w pa ka double makaj la sou 2 nèg sa yo, mwen parye ke w p ap kab genyen l. Men. Èske m ka di se double yo te double makaj lan vrèman sou Mbappé? Non. M panse ke Mbappé pa t nan match ditou. Paske Mbappé, ou pa santi Mbappé fè yon bagay pou di Koundé bloke l. Non. Èske w konprann mwen, Kerby? E m gen enpresyon tou m pa janm wè tou Mbappé, ou ta di apati de tèl minit de jeu Mbappé kòmanse rantre nan match. Ou gen enpresyon depi lè match la kòmanse a jiska lafen Mbappé rete jan ke l Wi, deyò nan match la. Ou nòmal. Ou pa gen enpresyon Mbappé di match sa se match mwen li ye, mesye ann ale. Kit se lè y ap mennen, yo ouvri skò sou ekip Paris Saint-Germain an, kit se lè ekip Paris Saint-Germain an egalize, ou gen enpresyon Mbappé pa rantre nan match. E sa m te vini pou m ta di w lan, pa rapò avèk depi lè nouvèl la anonse, m panse ke li ofisyèl kanmenm malgre ke ekip Real de Madrid lan li menm poko fè sòti kominike pou l di wi Mbappé ap vini e de lòt kote tou ni ekip Paris Saint-Germain tou pa fè sòti okenn kominike pou l di ok sezon k ap vini Mbappé p ap jwe pou yo ankò. Men m panse jwè yo menm konnen ke Mbappé p ap ansanm avèk yo sezon pwochèn. M ap mande tèt mwen èske nèg yo pa di tèt yo tou mesye nou pa nan Mbappé ankò. Ekip la rete l kase. Ou gen enpresyon nèg yo pap jwe ansanm avèk Mbappé malgre Mbappé sou tèren an. E Mbappé tou li menm, li pa al jwenn nèg yo. Men se nòmal. Premyèman, anvan w rantre nan jwè yo, ann kanpe nan Enrique. Enrique fè sa. Premye fwa Enrique ap retire Mbappé nan match, 61 nyèm minit de jeu. Lè sa y ap mennen 1 a 0 sou Paris. Li retire Mbappé. E match an fini 2 a 1 si m pa manti. Non, 1 a 1. 1 a 1. E li foure Gonzalo Ramos, Gonzalo Ramos fè gòl lan. Devan Rennes. 1 a 1 match an fini. Ki diskou Enrique di a nèg yo nan vestyè lan pa rapò avèk depa Mbappé paske ti loulou konnen verite a li chaje. Wi, wi, li konnen l. E lè match an fini, kisa Enrique di? Lè tout moun ap pale, Enrique di, Mbappé p ap avè nou lòt ane. Fòk nou aprann ekip lan jwe san Mbappé. Pa konte sou Mbappé. E depi jou sa a, rive jiska jounen jodi an, si Paris jwe 10 match, Mbappé sòti nan 8. Wi, se sa, se sa nou wè. Si l jwe 10 match. Genyen menm li pa menm kòmanse avè l. E pa rapò avèk yon ekip ke Mbappé te bezwen li menm pou kont li ladan l. Sa vle di, li fè voye Neymar ale jan ke Neymar ale a. E Messi tou fè valiz li l ale. Sa vle di. Epi tou li rale lyetnan l yo. Li rale Dembélé, li rale Kolo Muani. Sa se tout nèg li rale, li di nèg sa yo se zanmi m vin jwenn mwen. Menm Hernandez tou nan Bayern Munich. Wi, li rale Hernandez epi tou Martin Dembélé Mbappé prale. Èske nèg yo tou yo menm yo pa santi yo pran kou nan do? Wi, son kou nan do li ye tou. Mesye yo menm li fè vin jwenn li e kanmenm misye siyen nan Paris e li siyen nan ekip Real Madrid lan. Tout sa ka deranje vestyè ekip Paris Saint-Germain ki fè ke m panse depi apre nouvèl sa e pil rimè sa yo k t ap fè e pale anpil nan m panse ekip Paris Saint-Germain rive yon kote l kase li ret nan wout. M panse sezon an e o retou nan kan nou an nou pral wè ki konpòteman ekip Paris Saint-Germain an pral genyen fas avèk ekip Barcelone nan si l deside vre bay sezon an do. M pa konn si w konprann sa m vle di nan sans ke èske n pral jwenn yon Paris k pral jwe fas avèk ekip Barcelone nan ki pral chèche kalifikasyon oubyen ki pral chèche fè remontada nan kan nou an jan sa konn abitye fèt pou tout ekip? Wi, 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 wi. Èske n pral jwenn hay sa a lakay ti mesye Paris yo pou yo di mesye tou dè pa fini, ann al chache kalifikasyon an nan kan nou an? De mèm jan ekip Barcelone nan te konn fè l sou ekip Paris Saint-Germain la, ki jan ekip Paris Saint-Germain an pral abòde match retou la nan kan nou an? M panse si n jwenn yon ekip Paris febril ki just sou tèren an l ap jwe pou jwe, La a, m panse ke mesye yo menm se vrèman vre yo vle debarase yo de Mbappé nan ekip sa a epi pou yo rekòmanse a zewo san ke yo pa gen Mbappé pou yo di mesye kounye a se nou l ye, ann jwe foutbòl. Nou pa gen Mbappé ankò, se nou l ye kounye a, ann jwe foutbòl pou nou kapab monte e fè ekip pa nou. Men kounye a, avèk Paris sa nou t ap gade jodi a, M pa vle souzestime l paske m konnen ke l gen Mbappé. Men èske. Non, non. Pa jwe yon move match, se youn. Men èske l gen kontwòl match la? Paris pa janm gen kontwòl match la. Non, Paris pa janm rantre nan match la. Nan match la ditou. Ou vin santi yon kote nan match la pou ta di la a, l ap balote Barcelone. L ap balote Barcelone pou di, si 5 minit nan dezyèm mitan. Ann di 10 a 15. Si moman fò sa, Barcelone pa pran gòl, oubyen, lè m di pa pran gòl la, ann di l pa pran 3, 2, 3 gòl nan peryòd kote Paris Saint-Germain t ap balote l lan, ou di, ou kapab di Barcelone gen chans egziste nan seri an. Sa vle di, pa t gen sa nan match la. Pa t gen sa. M panse se prèske menm jan avèk yè, e City te ouvri skò epi a la 13èm minit de jeu, nou konn sa k te pase. Barcelone e Real de Madrid te vin pran avantaj la, apre sa ou wè City li menm li vin rantre nan match nan dezyèm mitan an, fè chanjman, li vin pran, repran avantaj la. Menm aprè 3 a 2 City an, ou pa santi se yon City k ap balote Real pou l fè katriyèm gòl lan. Se Real de Madrid ki jwenn egalizasyon an, sa vle di ou vin gen enpresyon match la kanmenm chak ekip yo ap pran wonm pa yo, chak ekip yo ap pran wonm pa yo. Men jodi an la, Barcelone ouvri skò. Ekip Paris an li menm li egalize, li pran avantaj la. Men Barcelone egalize, li repran avantaj la sou ekip Paris e sou ekip Paris Saint-Germain, ou pa gen enpresyon ke, m kwè Paris gon sèl chans pou l te egalize nan aprè 3 2 a. Yon tir Dembélé fè. Egzakteman, wi, wi, wi. Okazyon sa, m panse se li menm, nou kapab di de konkrè ke ekip Paris an te jwenn pou l te kapab egalize 3 a 3 ansanm avèk ekip Barcelone nan. Men sa m ta pral di nou, èske kounye a pa rapò avèk match ke n gade jodi an, Paris jwe an, èske petèt nou ka parye sou Paris lakay Barcelone? Non, kanmenm, e pa bliye, Barcelone nan dènye tan sa yo se yon ekip k ap refè l an santi. Sa di se pou yon ekip Barcelone byen dètant te mal kòmanse sezon an epi m kapab di depi janvye la a nou jwenn yon gwos ekip Barcelone. M pa rete kwè e sa l ye. M panse Barcelone li kòmanse jwenn mak li pa rapò avèk tout ti jwè sa yo li gen ki sòti nan Masia pou brase ke n pa t konnen nan kòmansman an ke Xavi vin avè l pou nou la a. M panse Lamine Yamal la li pran yon ti nivo. Epi m panse rès ekip lan tou li menm li mete l apwen. Li mete l apwen. M panse nan kan nou an e. Bon pa kan nou non paske ou konnen kan nou an jiska 2026. M panse se Stadio Olimpico. Wi, Stadio Olimpico li ye paske kan nou an jiska 2026, desanm 2026. L ap operasyonèl. Wi, wi, wi. E bon, pa gen pwoblèm. M panse lakay Barcelone, wi n ka jwenn yon gwos ekip Paris. Konsa tou n ka jwenn yon pi gwo ekip Barcelone ke Barcelone nou jwenn jodi a la. Paske lakay li, e li konnen li pa gen twòp presyon tou sou do l. Gen pye l sou kou advèsè a. Wi, wi. Sa vle di, ki di w gen pye w sou kou advèsè a epi ou pral jwe match lan a domisil, ou vin gen 2 gwo bagay k ap jwe pou ou. Sa vle di ou gen piblik la epi ou gen skò la. Ki diferan pou ekip Paris Saint-Germain an li menm ki prale avèk yon defèt epi ki pap gen douzyèm òm nan. La a se jwè yo li ye. E se pa nenpòt jwè non. Fòk ou kapab gen nèg sou tèren an k ap dedouble, k ap detire. Fòk ka gen yon Mbappé ki rele Mbappé. Ak 100 pou 100. Yon Mbappé k ap double. Wi. Epi m panse konsa pou nou kapab eseye e jwenn yon gwo pari nan pou ki ta renmen eseye elimine Barcelone nan retou lan ki se madi pwochen. Wi, m panse match ale an depi Paris pran gòl anvan li se fini. Match retou la. Match retou an, match retou an. Depi l pran gòl anvan. M panse depi l pran gòl anvan se fini. Pa di sa non. Wi, se fini. Non, gade, m viv twò gwo bagay nan Lig dè Chanpyon pou n ap di si Paris pran gòl avan. Men tout gwo bagay ou viv lan, tann mwen, tout gwo bagay ou viv lan, ou ka vin avèk ekip yo. Si w rale ekip yo w ap ban mwen la. Wi, m pa kwè Paris ladan. M pa kwè Paris ladan. Tande, men. Paske w ap rale Barcelone, w ap rale Real, w ap rale Bayern, ou ka rale, ou ka fè yon ti rale City, w ap rale Liverpool, w ap rale Paris. Se yon match nou kòmanse. Milan AC tou ou kapab rale. E se grenn match sa yo k ap rete nan anal foutbòl la. A di, pa gen anyen k di madi k ap vin la, se pa pral youn nan pi gwo match pral nou pral gade. Kote ke pa gen ekip pou sa. Tout nèg ki te pase deja yo pa t livre nou yon jan de match sa yo ke nou kapab al wè madi. M dakò. M dakò ak sa. Se yon jou pou l kòmanse. Men pa gen ekip pou sa. M pa di, m pap di bagay. Non, pa gen ekip pou sa. Non, m pap di bagay. Paske kisa k genyen? Ann chita sou sa. Ann chita sou defans Paris an. Defans la pa bon. Li pa bon. Defans lan febril. Se menm jan pa Barcelone nan, nan kòmansman sezon an. Nan kòmansman sezon an. Wi. Kounye a w jwenn ti Koubasi an. Avèk ti Koubasi an vini. Retounen tou fofo. Epi tou ou pran nenpòt nèg. Ou wè la, ou pran nenpòt nèg ou mete kot Koubasi an epi tou kawòt lan byen ap bouyi. Se sa k rele w. M pa wè l konsa mwen menm. Ah wi. M pa wè l konsa. M pa wè l konsa. Wi. Paske kisa ki rive? Chak match gen faz yo. Si Luis Enrique. Men avan tou, pandan chak match gen faz, gade ekip la avan tou. Non ebyen se sa e menm kèlkelanswa fofo. Se match la m pral prepare. Jodi an la, ekip Manchester City an pa ka pèmèt li le luxe pou l di, pa rapò a match ki jwe yè a pou l di lakay li pral senp, se pa yon senp fòmalite ke l pral jwe fas, ke l pral fè fas avèk ekip Real de Madrid la. Men Kerby se Real de Madrid. Se Real de Madrid, Kerby. Gade. Se Real de Madrid. Madrid, pa rapò ak Paris Saint-Germain. Jodi an, Barcelone bat Paris 3-2. Lakay Paris. Premye bagay pou nou toujou sonje Fofo, kounye a pa gen afè gòl aleksteryè. Wi, wi. Sa vle di, lontan, skò sa t ap vle di anpil bagay pou ekip Barcelone. Wi, anpil bagay. Jodi an la, li pa vle di anyen. Paris ale l bat 1-0. Se pwolongasyon. Ou pa ka di m si pa, si Paris pran gòl avan, l egalize l bat 2-1, sa k rive? Sa vle di, ou panse pa gen Paris pou bat Barcelone 2-1 nan a domisil? Ou panse sa? Ou panse l rive nan nivo sa? Non. M pa dakò avè w. M panse sa. Non. M panse sa. Non, monchè, gade, gade, gade. Non, m panse sa. Paske se Lig dè Chanpyon. Non, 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 avan tou, avan tou. Se Lig dè Chanpyon. Mesye. Èske jodi a ou te panse match Barcelone t ap jwe konsa? Ban m di w yon pawòl. Mwen gade Paris, m gade, sa fè 3 match m gade de Paris nan Lig dè Chanpyon. Sa fè 3 match m gade de Paris nan Lig dè Chanpyon. Gade, gade. Pa gon match ki jwe serye nan Lig dè Chanpyon. Ah, tande m. M pa gon match ki jwe serye. Men kanmenm, lè ke yon ekip li menm ap refè nan sante oubyen pral fòk gon match ki se eleman deklanchè la. Sa vle di, se apati de yon match ou kapab wè ekip lan fè rès match yo epi ou wè ekip sa li jwenn mak fabrike. Pa kwè. Gade, ou wè seri Real City an, e yè m te di w sa. Toule 2 ekip yo, malgre w tande tout pale anpil sa k fèt ki gen sou City an, toule 2 ekip yo konnen gon nivo yo pa gen dwa rive. Nan sans ke pa janm eseye rive nan nivo pou w kite ou depase pa lèzevènman. Wi. Alezi. Real konnen l pa ka pèmèt li le luxe pou l kite ekip City an vin bat li lakay li 3 0, 4 0 pou l gon chans nan retou lan. E City tou konnen li pa ka pèmèt li le luxe nan Santiago Bernabéu an pou l kite ekip Real de Madrid lan bat li 4 3 0. Se bay tèt ou yon chans pou egziste nan match retou la. Sa ke Paris toujou fè malgre li pa fè viktwa la sèt, men Paris toujou egziste nan seri a. Oh non, e pa vre. Paris pa egziste nan seri a. Sa k fè Paris pa egziste? Non, Paris pa egziste. Pèdi yon match a domisil 3 Non, Kevin, non, Kevin, Paris pa egziste. Non, Kevin, Paris pa egziste. Rezon, rezon. Non, m pral di w, egzistans lan li gen 2 bagay ladan l. Li gen premyèman, match lan, score lan. Sa se premye bagay. 3 2, 3 2. Tann, tann, tann. M t ap dakò avè w. Tann, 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 tann. Fofo, ou toujou, gade. Lè ke te gen gòl aleksteryè, jodi an la m t ap dakò avè w. Wi, wi, gòl aleksteryè konte pou 2 a. Gòl aleksteryè konte pou 2, ou pèdi 3 2 a domisil monchè nan retou lan. Se kòmsi. Non, la, e remontada ou pale sèlman. Wi, wi. Retou Barcelone Paris an la, pa gen afè remontada. Ann ale. 1 0 mesye. Non, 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 ou pa ka di m konsa Paris pa ka bat Barcelone 1 0 e kenbe skò sa pou l fè. Men sa m pral di w. Paske fòk nou gade sa. Match ale an, li fè w anvi fè previzyon sou match retou lan. Malgre l pa totalman konsa, a 100 pou 100 l pa konsa. Men si n ap gade match ale Paris an, ou santi Paris fèb devan Barcelone. Fofo, Fofo, pa gen pwoblèm. Men èske w konnen tou, Barcelone sa pa ba w sètitid ke l p ap pran gòl nan retou la non. La m dakò. Pa gen, pa gon sètitid nan defans Barcelone ki di ke Paris, non. Se 2 ekip, se 2 ekip pa menm nivo. Mwen menm mwen panse, mwen menm mwen panse, mwen menm mwen panse sa w di an, n ap di l pou Paris avan w di l pou Barcelone. M pa gen pwoblèm ak sa, men piske, gade, m dakò avè w, m dakò avè w. Li kenbe pi byen ke defans Paris. Pa gen pwoblèm, men piske ekip Paris sa a li menm tou, L ap make gòl kanmenm. E Barcelone ka pran gòl tou. Kounye a, ki posiblite ki genyen? Sa vle di, lè w di m depi Paris ou byen Barcelone ouvri skò. Ekip Barcelone sa a tou, avèk defans sa a, l ap make gòl. Wi, wi. Avèk defans sa a, l ap make gòl. Sa vle di, ou chita sou feblès defans ekip Paris an ki di l ap make gòl. Pandansetan, m pa wè, pandansetan, m pa wè feblès ekip Barcelone nan nan defans lan. Ki pwen fò atak Barcelone nan? Paske kounye a, ou vle fè m konprann ke si ekip Paris an jwenn yon bon defans, Barcelone p ap egziste. Paske atak Barcelone nan p ap mache sè dènyè tan yo. Prèske Lewandowski, Lewandowski pa remet anyen pou ou. Ah non, e pa vre. Non, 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 e pa vre non. Lewandowski? Non, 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 e pa vre non. Konbyen, di, lòt la. Men pa vre non. Lewandowski jwe yon tann, tann, avan sa. Li jwe yon gwo match. Jodi a? Wi. Ah. Se vre li pa make, men li jwe yon gwo match. Li pa make. Wi, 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 li jwe yon gwo match. Paske gade kisa l fè. Li rantre pou l patisipe nan jwèt lan. Dayè se rantre Lewandowski ki pèmèt Raphinha alèz konsa. Sitou premye mitan an. Sitou, bon, nan premye mitan an, pou mwen menm, ou wè nan premye mitan an, se Lewandowski ki meyè jwè premye mitan an. Malgre ou wè Raphinha fè gòl. Chita sou sa ke mwen di w la. Chita sou sa ke mwen di w la. Si ekip Paris Saint-Germain an li menm, li arive stabilize defans li an, nèg yo apwen nan match retou la kounya a, di m kounya a ekip Barcelone la li menm ki Robert Lewandowski pou l jwenn pou ki pèmèt li kalifye, ann di si match sa se atak li pou bay li. M pa sou konprann sa m vle fè w konprann nan. Sa vle di yon match kote defans Paris a apwen. Defans Barcelone nan apwen kounya a Barcelone gen Barcelone gen Lewandowski Paris gen Mbappé. Non kounya nan vwala men sak pase ou chita nan Barcelone avèk Lewandowski. Non e pandan haa men pandan se tan tann mwen tann mwen pandan se tan pandan se tan 2 jwè ki kreye plis pwoblèm pou Barcelone li pa Lewandowski avan tou. E li konn jwe avan tou wi. M dakò, paske se li ki sipèsta a. Se li sipèsta a. Men, pandan, ou wè pandan w ap veye Lewandowski, paske Lewandowski, ban m di w bon, ou wè chak kou Lewandowski tounen, pa panse avèk Lewandowski ankò, panse avèk Raphinha e Yamal. E ou wè jodi an, si Yamal t ap jwe boul, nou konn wè Yamal ap jwe an, Yamal swa sipoze fè yon gòl, oubyen m pa konnen. M pa gen pwoblèm avè w. M dakò tou. Si. Ann di Ti Loulou pral prepare match li defansivman pou l mete defans li a pwen pou alèz. M pa kwè Ti Loulou gen dimansyon sa. Non, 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 non. Non, se jwè li pa gen pou fè. Se defans li pa gen pou dimansyon sa. Fofo, kiyès k ap monte tab la avan? E la m ye avè w. Sa vle di, si ann di menm jan lontan, lè w pral jwe, lè w pral jwe Messi w gen anfas ou. Sètòp match la, se dèyè Messi pral ye. Wi, m dakò. Ebyen, pou ekip Barcelone nan, lè ke n retire Lewandowski, m panse dezyèm menas la, li pap, li pap Raphinha non, se petèt Yamal. Paske m panse se Yamal se ki se youn nan jwè, si Barcelone anfòm jodi a la, misye pou bokou. Oh wi, m dakò. A ki di, m panse si Luis Enrique kòm moun, si Luis Enrique kòm moun Barcelone, m panse l konn sa tou. Sa vle di, m panse apre Lewandowski, m panse dezyèm moun nan se pral Lamine Yamal. Malgre m pa ta vle di Yamal. Lamine Yamal menm ki son jwè malgre Raphinha kanmenm li poko gen souf tou non. Ditou. Non, non. Ou wè jodi a, ou wè nan match. Egzakteman. Sa vle di, presyon. Ou wè kanmenm, ann di nan match retou lan, yo esoufle l, sa vle di, Y ap fè l rann. W ap rive yon kote ou oblije fè chanjman sou li. Fòk ou gen yon gwo bèl Lewandowski si Barcelone do o mi nan match retou lan pou ki kalifye l. M dakò. M dakò avè w wi. Men mwen menm. Men s on match m panse Xavi pral lwen. Mwen menm mwen panse s on match ki te m di w 70 30. Nan match retou a pou ou? Wi. Oh! Non, kalifikasyon Barcelone. Wi, wi, wi. 70 30. Se kalifikasyon Barcelone, 70 30, wi. Men nan ansanm match la, m pa mete l konsa. Mwen menm m pa mete l wo konsa. Nan ansanm match la, konbyen w ap mete l? Paske, y ap di te frekan anpil. Yè ou mete 60. Ou te frekan anpil, ou te mete non. Ou te mete 60 40. E kounya m ap mete 55 45. 55 pou kiyès? Pou Barcelone. Li lakay li, li gen avantaj skò. Poukisa w pa ka mete 60 40? Poukisa w pa ka mete 60 40 pou Barcelone? Poukisa w te mete 60 40 pou. Rezon ke m pa ka mete 60 40, paske skò Paris bezwen pou l omwen retounen nan seri an, li minim. 1 a 0. M pa wè Barcelona, m pa wè Barcelone pou Paris pa ka ouvri skò sou li nan Camp Nou epi pou wè presyon kòmanse aji. M pa konn si w konprann. Non, m konprann sa w di a. M dakò avèk sa w di a. M mete l 55 45 pou Barcelone. Li lakay li, li gen douzyèm òm nan, epi tou li gen avantaj skò la, li gon viktwa nan men l. Epi tou, epi tou li kreye dout lan. Paske ou wè dout lan pa kreye sèlman nan skò lan non, men li kreye dout lan sou teren an, nan match lan k ap jwe a. Nan match lan ou santi ke Paris di waw, Barcelone vin pou mwen vre. Kounya si, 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 Taktikman, teknikman, si nèg Paris yo di tèt yo, Mesye, Bagay sa, ann degaje nou retire kò nou nan Mbappé a pou n al prepare sezon k ap vini san Mbappé paske li gentan prale. Non, m pa kwè e sa nèg y ap di k ap fè Paris elimine an. M pa kwè e sa nèg y ap di. M pa kwè e sa nèg y ap di. M panse se Paris ki pa pwen pou Barcelone. Tande, M panse Paris pa pwen. Ou konn ki jan mesye la yo? Wi, wi, m dakò, wi, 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 m dakò avè w, wi. Paske, ban m di w, Paul, lè m chita la ansanm avè w, n ap manje ansanm, n ap bwè, epi tou w leve w ban m kou nan kou a, m ap veye w, wi, mwen menm. Nèg te poze Mourinho, papa. Mbappé p ap jwe ankò. Exact. M pa di, m pa menm di p ap jwe ankò. L ap monte ekip lan. L ap monte ekip lan kont Mbappé. Li p ap kòmanse ak Mbappé non, frè m. Se nan difikilte nan match la, ou nan 23. L ap mete w. L ap mete w, wi. Men li p ap kòmanse avè w. Men frè m, li p ap kòmanse avè w non. Nèg se pou se Mourinho. Mwen menm si m di w sa, mwen menm. Se sa k fè yè avan m ale m di w. M pa kwè Luis Enrique ap oze mete Mbappé ni sou ban ni retire l. Non, mwen menm, pandan m di sa tou, m panse ke s on jwè si yo pa t kòmanse avè l, sa pa t ap kreye, sa t ap kreye pwoblèm men m pa konnen. Paske kisa k genyen, kisa k genyen lè w bay ekip lan kou nan do w, ou kraze moral ekip lan. Kraze moral ekip lan monchè. Paske pa bliye, si n ap pale Mbappé, apre n pale de Mbappé anndan ekip lan, anvan sezon an kòmanse, ki lòt jwè n ap di? Dembélé? M pa rete kwè pou jodi an ti Loulou ta Enrique t ap ka. Li t ap ka oze, non, li pa t ap ka oze sa. Pou l ta kòmanse. Non, konpa sa, li t ap twò lou pou li pou l sa. San Mbappé, pou li gen Mbappé a 100%. M panse. Li pa gen pwoblèm pou Ti Loulou Enrique ta kòmanse san li. Donk plis ankò, fòk nou tou sonje ke Ti Loulou se yon ansyen pwent Barcelone, se moun Barcelone, se yon ansyen jwè Barcelone. E fransè yo, nou konn kisa yo ye. Ah wi. Lè moun sa yo leve nan kò w, ou konn kisa sa vle di. Fransè yo se anti Barcelone, anti Non, nou konn kisa sa vle di tou. Espanyòl, Sa vle di, moun sa yo anmèdan anpil. Anpil, anpil. Ki, Ti Loulou Enrique pa kòmanse avèk Mbappé jodi an la, m ba w garanti, al gade tout jounal fransè yo pou wè aprè midi an la, w ap wè. Wi, si Paris ta pèdi. Yo te pi lwen. Non, men mwen menm, men mwen menm, men mwen menm, Mbappé pa kòmanse Paris pèdi, m t ap chita sou absans Mbappé, wi. M t ap chita sou absans Mbappé. Men apre sa, Malgre jodi a la, yo pèdi kanmenm. Non, men jodi a, 2 tir Mbappé fè. Gen youn ki kadre, e lòt la frape nan kò jwè a, men apre sa anyen non. 2 tir sèlman Mbappé fè nan match la, wi. E se premye fwa m wè jwè ap jwe konsa. N ap retounen sou match sa a ankò. De lòt kote, Atletico de Madrid. Atletico bat 2 a 1, m pa ka di anyen de li non. Non, m pa gade match la, men kanmenm. Katriyèm minit de jeu. Skò la pa ironik non. Non, ditou. M panse se eksperyans Atletico k ap mete l kote l ye a. Pa rapò avèk Atletico de Madrid sè dènyè tan ki. Ou wè l elimine Inter. L elimine Inter se eksperyans. Se Diego Simeone. M p ap fin di se eksperyans non. M panse Cholo gon kote l pral rive, m panse l ap oblije fè valiz li. Ou wè sa k rive Arsène Wenger nan ekip Arsenal la, m panse Cholo pa lwen. Ou wè ekip la ap jwe, ou wè dèfwa ekip la ap rive a rezilta, men l pa janm rive a destinasyon final. A wi, m dakò. Paske ekip sa, si m pa twonpe m, li fè 2 final 2 final Lig dè Chanpyon. Ou pa gen dwa pa pran youn. Ou ka pèdi youn, men ou pa gen dwa pa pran youn. Sa vle di, e aprè? Li ka, li degaje l, li pran youn kanmenm. Li pran 2. Li pran 2. Li pran, wi, li pran 2 kanmenm. Li pran 2, li pran 2 koup di wa, si m pa twonpe m. Youn ou 2 koup di wa. Wi, aprè sa, li pa pran yon Li pran Europa League. 2, 2 Europa League. Li pran 2 Europa League. Sa vle di, pou moutre w, e, de lòt kote, Men kòman w di sa, e koup di, eskize, se Lig dè Chanpyon, wi, pa kouwone Cholo. E men sa m di w, e, Asèn, sa fè m pa renmen Arsène Wenger a. Malgre Arsène Wenger li pa konn pran Europa League la malgre li pa bay rezilta nan Lig dè Chanpyon an. Men kanmenm ou vin rive yon kote ou pral wè moun yo moun yo pral pare bouki a misye. Yo pral vle fè ekip la respire yon lòt lè. E sa ap fè mal menm jan ou wè sa te fè mal pou Arsène Wenger apre tan lane pase nan tèt ekip sa a kanmenm separasyon bagay. Men ou wè Yo separe yo kanmenm de Arsène Wenger aprè tout tan sa. Fè pou son li menm enpe mwens pa rapò avèk sa ke li te fè. Li pran 2 Lig dè Chanpyon. E m panse se laj kanmenm ki fè Ferguson separe de, yo separe yo de Manchester United. Men, Cholo li menm se toutafè le kontrè. Li fè yon viktwa kanmenm sou ekip Borussia Dortmund. Premye gòl la m kwè se. An deplasman. Non lakay li. Lakay li. E Ajanten an. Rodrygo De Paul, katriyèm minit de je ouvri skò lan. Epi tou 32èm minit de je brezilyen an ki se Samuel Lino li fè 2 0 an. E ou pral jwenn ti piti an wi ki ivwaryen an Sébastien Haller pral 81èm minit de je li pral mete Borussia Dortmund anfi nan match la pa rapò avèk grenn gòl sa bon pou Dortmund anpil. Wi grenn gòl sa bon pou Dortmund paske lakay Dortmund, Dortmund t ap bezwen 3 gòl pou l kalifye men kounye a Dortmund ka bezwen 2 gòl pou l kalifye. 1 a 0 1 a 0 ou pral nan pwolongasyon men 2 a 0 se kalifye ou kalifye m panse ke sa bon pou Dortmund. Men nou pa gen twòp bagay, nou pa gen anyen nou ka di de match lan paske tout moun konnen ke sa k te alafich lan vrèman se te Barcelone nan. De menm yè sa k te alafich lan se te Real de Madrid lan. E gen de pawòl nou pa ka di men m panse ke Antoine Griezmann li meyè jwè. Èske ou wè dènye aksyon yè nan match Arsenal meyè Saka an? Non m pa gade l. Nan fen match lan wi. M panse boul sa penalite wi. An wi, wi, wi. M panse balon sa penalite. Paske m wè, m wè y ap plenyen de li. Non penalite, nè pran, nè pran pye Saka. M wè y ap plenyen de li. Devan je abit la. M panse aksyon sa vle di anpil bagay pa rapò avèk abit la ki pa deside sifle penalite a an favè ekip Arsenal la. E m panse sa, aksyon sa te kapab peze pou bokou nan match lan pa rapò avèk rezilta match lan. Wi, m panse sa. M panse sa li kapab kite tach nan seri sa. Pa rapò avèk si ekip Arsenal la elimine. Elimine wi wi. Paske. Aksyon sa peze pou bokou. Paske penalite an ou te sipoze bay li. Paske var lan la menm. Èske ou konnen m gen pwoblèm tou avèk var la? Gen de mòd de bagay m wè yo pa bay, yo pa al nan var menm. Se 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 se. Se kòmsi var la son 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 son. Ah se kòmsi var lan la se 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 pil ou fas. Pil ou fas. Depi yo voye li tonbe fas. Sètadi dèfwa nèg yo fè travay yo. Wi. Sa depan de ki ekip. Wi, vwala. Ok. Var lan rete. Gen de aksyon, gen de ekip k ap jwe monchè, m pa kache di w, yo pral nan var kanmenm. Yo pral nan var kanmenm. Men konsa tou ap gen de ekip, aksyon an sipoze al nan var, w ap wè yo pa al ladan l. Yo pa al ladan l. Pandan tout moun wè bagay lan. Li sipoze al nan var. M panse, kanmenm, gen pase men pou fèt nan var la, sitou. E pou rès konpetisyon k pral gen pou jwe la. Euro 2024 la la, nou pa ka pran nenpòt var. Menm Copa America tou. Copa America, Koup di mond ka gen pou vin la, 2026 sa la tou pre nou an la, m panse tout sa yo. Nou pa kapab ap, nou pa kapab gen var pou n ap still asiste avèk skandal sa yo. Gen de kote l serye, gen de kote l pa serye. E tankou yè, m panse aksyon sa te, menm nan var l pa ale. Menm nan var l pa ale. E Neuer parèt vrèman vre, sa ka gentan retire Neuer nan boul. Yo pa sifle penalite a. E kounya? Kounya mwen poze yon kesyon Fofo pa rapò avèk ekip Barcelone nan ki bat ekip Paris a jan ke l bat jodi a la. Ki pwendvi w sou Xavi nan tèt ekip Barcelone nan? M pa kapab di, m pap di pou rès sezon ankò kanmenm l ap fin fè rès sezon an. Wi, wi. Kounya pa rapò a deklarasyon Xavi te gentan fè li menm ke l prale, Èske w panse yo sipoze retounen ansanm avèk Xavi sou tab la pou fè l retounen sou desizyon l oubyen sa k dwe fèt? Mwen menm pwendvi m sou sa, paske pou dènye match Xavi pral pèdi ki pral fè ke m di misye sipoze kite ekip sa, se Villarreal. Wi, lè yo pèdi 5 a 3. 5 3. 5 3, yo t ap mennen 3 a 2. Yo t ap mennen 2 a 0 sou Barcelone. Barcelone fè 3 gòl, 3 a 2. 85 èm, 86 èm. Nan 10 minit, Barcelone pran 3 gòl. Match la vin fini 5 a 3. Depi aprè sa, m di Xavi sipoze pa nan tèt ekip sa. Xavi santi ke li menm, li pa sipoze nan tèt ekip sa. Xavi pral fè deklarasyon l, li pral di ke l ap kite ekip sa. Ok, tout moun dakò? Paske tout moun wè ke ekip la ap mal mache. M pa konnen aprè deklarasyon an, m pa konn sa k fèt, m pa konn sa k di. Men Fofo, jwè yo pa vle l ale tou. M pa konn sa k fèt, m pa konn sa k di. Ekip lan kòmanse pran. Ou santi mayonèz lan kòmanse mache. Mwen menm, mwen panse ke Xavi ka fè 1 an anndan ekip sa ankò. Sof, sof petèt, yon sèl nèg mwen panse k ka deranje Xavi nan tèt ekip sa. Sof Klopp. Men apre sa, pa gen ankenn nèg mwen panse ki yo ka rele la a kounye a, jan Xavi ye nan fen sa la, ki ka vin bay mye vrèman. Paske Xavi gentan konn ekip lan, Xavi konn moun yo, li lakay li li ye. Petèt se yon klòb paske nou pa ka jwe avèk Klopp. Nou pa ka jwe avèk nèg yo bay pou Klopp lan. Nou wè sa Klopp fè deja. Men e mesye konprann nou. Ann pran deklarasyon an sou 2 fasèt. Èske se pa paske jwè yo konnen misye pap la ansanm avèk yo sezon pwochèn ki fè yap jwe konsa? Oubyen Eske se Xavi li menm kounya diskou l la pase? Èske kounya nou ka di l konsa? Nou pa konnen. Nou pa konnen vrèman. Men, men kounya si n ap gade mòd de match sa yo, Paris Saint-Germain, Barcelone, Paris Saint-Germain, Barcelone dènye match li te jwe avan yè Lewandowski bay 2 pas desiziv lan, ou santi ke gon diskou ki mache. Paske chwa Xavi yo bon. Ou wè chwa yo, yo ede l bat match la. Ou rive pa dakò ke, ok, sa ke moun te panse de Xavi a l pa sa, Xavi gon bagay anndan vant li. Wi, m rive dakò. Pou l pwouve l. Èske sa vle di? Li gon bagay pou l pwouve. Wi, li gon bagay pou l pwouve. M panse l gon bagay petèt li ka pwouve. Xavi gen bagay anndan vant li pou l mete atè. Pou nou dakò ke vrèman vre sa ke n panse de li kòm nèg ki te kalite jwè foutbòl sa a, ki pase nan La Masia a, e kanmenm li ka li ka li ka yon gwo coach. M te toujou ap goumen ak fò m di on jwè ou pa ka pase nan men ou pa konn jwèt la byen. Mwen menm sa k fè m te fè sa a, sa k fè m te di sa, se paske nou te wè sa l t ap bay. Nou te wè sa ekip la ap fè. M santi se pè l te pè echwe kòmsi. Wi, li te gen pwoblèm sa, li pè echwe. Li pap kite jwe ekip la jwe pou l ap pèdi nenpòt fason epi l ap nan sere sere epi l ap pèdi jan l ap pèdi yo. Gade kilè Xavi kòmanse, Xavi kòmanse jwenn ekip lan, lè Xavi kòmanse riske. Wi, li te pè riske. Li kòmanse riske Christensen kareman. Li di Christensen, ou pral jwe anndan tèren an kareman. Lè Christensen kòmanse jwe anndan tèren an, sa k fè l kòmanse fè sa? Paske li kòmanse jwenn Cubarsí. E l te gen Christensen dèyè a ki ekstraòdinè. Li pa ka met Christensen sou ban. Kounye a l di ebyen Christensen, kòm De Jong blese, ann jwe anndan teren an. Li riske. Èske w konprann mwen? Li riske. Pandansetan gen anpil lòt nèg li te ka jwe avè l. Li riske l jwe avè l. E risk lan bon. Christensen fè travay la anndan teren an, on dirè ke se te ou, e te plase menm jan lè w pran ti piti sa, m pa kwè gon nèg ki gen potansyalite jwè sa mwen menm depi mwen gad foutbòl. Sergio Roberto. M poko janm jwenn yon jwè ki gen potansyalite sa. Sof gadyen yo poko met misye jwe. Tout kote yo mete l jwe, l jwe l byen. Sa vle di, lè Xavi fè sa, li pran risk sa ansanm avèk Christensen, li mache. Ebyen l tou rete ladan l. Nan rete ladan l, ou wè yo jwenn konfyans lan. Cubarsí vin bay konfyans lan nan defans lan. Nan defans lan. Yon bagay ki ede Ronald Araujo tou. Li ede Ronald. Wè nèg sa yo, y ap retounen nan sa yo te ye avan. Ronald te pèdi foutbòl li monchè. Nèt. Ni Koundé ni Ronald Araujo. Li te pèdi. Men Koundé tou pa bliye Koundé pa yon defansè santral. Yo mete Koundé an aks menm, defansè santral dèyè a nèt yo met Koundé. Pandansetan Koundé pa sa. Koundé se lateral li ye. Swiv byen pou wè. Ou santi Koundé lè l nan plas li l jwe byen wi. Li jwe mye ke jan l ap jwe jodi an. Ou santi Koundé li mye. Paske mwen menm, m panse ke jan ke ekip la ap jwe an la, li mye. Men Xavi gen bezwen tou rete konstan nan bon randevou yo tou. Sa trè enpòtan. Wi, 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 m dakò, m dakò wi. M panse match ki pral bay Xavi pou fanatik yo dakò pou l rete a, se Klasiko a. Klasiko an? Wi, m dakò. Men kounye a. Se Klasiko e match retou Paris Saint-Germain an. Èske n konnen, èske n konnen tou, èske n konnen tou gon bagay ke Xavi, ekip Xavi an genyen? Xavi poko janm pèdi lakay li non. Non, Xavi poko janm pèdi deyò. Li poko janm pèdi deyò. Sa vle di, lè Xavi deyò ou santi ekip lan li mache. Panse se sa wi, se 2 match sa wi ki rete a la. Se match retou Paris Saint-Germain an. Men kounya. E Clasico a pral di fanatik yo e dirijan yo bon, nou dwe kenbe Xavi omwen pou 1 an ankò. Men kounya. Retou Clasico a se pa yon tès enpòtan. Enpòtan se sa wi, se sa wi, anpil. Se enpòtan. Jan ke l ap sòti tèt li la. Enpòtan se pa pou Barcelone ka chanpyon non. Non. Enpòtan pou Barcelone ka di si te gen ekip sa k gen jounen jodi an, nou t ap talonnen Real. Anpil. Men. Ou panse sa? Wi, m panse sa. Paske si te gen ekip sa, gen de match Barcelone pèdi, li pa t ap pèdi, li pa t ap pèdi Villarreal, li pa t ap fè match nul avèk Almeria, li pa t ap fè match nul avèk Granada, match sa yo li t ap genyen yo. Paske ou santi ekip la an konfyans. Men mentnan, Barcelone bat Paris nan ale an, nan retou lan eskize, li bat Real de Madrid, m panse sezon ekip Barcelone lan, li fè yon bèl sezon. Fè yon bèl sezon pa rapò avèk sa nou te wè nan kòmansman sezon an. Paske ou fè demi final Lig dè Chanpyon, se ekstraòdinè lè w fè demi final Lig dè Chanpyon, epi tou ou bat Real lakay li, ou mete presyon an sou li pou montre ke ou la toujou. M panse ke se ap ekstraòdinè. E meyè jwè match la jodi a? Oh, Raphinha. Raphinha. Lòt kote a, m te gentan di l, se Antoine Griezmann. Kounye a, si n ap gade, nou gade 2 match. Nou gade, bon. Yè Phil Foden, yo bay meyè jwè match. E Phil Foden yo bay li, wi. M pa t panse sa, non. Panse e pa George y ap bay meyè jwè match la. M pa t panse Phil Foden. Kote se la, e, m wè yo kriye eskandal, Camavinga ki meyè jwè match la, wi. Camavinga? Men non Kervy dezyèm mitan l pa reponn anyen. Men pandan l pa reponn anyen an. Match la di, m te ka di Phil Foden tou pa mèt anyen premye mitan. Wi se sa k fè m te di Gvardiol. Paske ni premye mitan ni dezyèm mitan Gvardiol. Bon kote m dakò avè w, m panse se ant Camavinga, m panse ant Camavinga oubyen Phil Foden oubyen Gvardiol se youn nan yo ki dwe meyè jwè match la. Paske Camavinga premye mitan an ofansivman li ekstraòdinè, Camavinga ofansivman li ekstraòdinè. Men nan dezyèm mitan an, Camavinga gon bagay li fè. Defansivman, Camavinga li ede ekip Real de Madrid lan. Camavinga ede ekip Real de Madrid lan defansivman. Se sa m panse. Se sa k fè ke Camavinga petèt te dwe pran l. Men kòm yo bay Phil Foden li, m pa gen pwoblèm ak sa. Bon, m gen pwoblèm ak sa. M gen pwoblèm ak sa. Paske mwen menm se 2 jwè sa yo. Se pa John oubyen Camavinga. Men mwen m gen pwoblèm ak sa. Kòm e li yo bay, ok, nou pa gen anyen n ka di. Men kounye a, si n ap gade 2 match yo, ant match yè ak match jodi a, nou gade tou 2, kiyès nou wè ki meyè jwè? Meyè jwè? Ki jwe pi bèl, ki jwe pi bèl match? Raphinha jwe bèl match jodi a kanmenm. Anpil. Raphinha jwe bèl match. Li ede ekip la anpil. Yè, m panse Camavinga fè bèl match. Mwen menm sa m vle di w lan, si nan lansanm dè 2 match, se vre n te ka tou 2, kiyès nou wè ki te meyè paske y ap bay, y ap fè yon 11 pou semèn nan, epi tou y ap bay meyè jwè pou 4 match yo. Jodi an, se vre gon viktwa fèt ladan l. Wi. Pa rapò avèk match yè la, se te yon match, m panse yè match yè la li te pi kòmsi tak o tak. Tak o tak. Men, wi, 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 wi. Te gen yon repons. La m dakò. A tout kesyon yo. Men pa repoze yon kesyon, pa repoze yon kesyon. 1 a 1, 2 a 1, Barcelone reponn li. E, èske w pa panse? 2 a 2, 3 a 2. Non, yè sa wi. Èske w pa panse? Wi, wi. Sa rive, men gon viktwa. Si w ouvri skò a la dezyèm minit de jeu, Real egalize, Real pran avantaj la. Wi. Yan jwe nan dezyèm de 1. Au retour, City egalize, li pran avantaj la, epi Real, Real, Real egalize. Èske w pa panse? Se prèske menm match la. Èske w pa panse? Èske w pa panse si Mbappé te reponn nan, match la t ap pi bèl? Se sa k fè ou t ap santi ke ou t ap santi kesyon Paris an li t ap gen plis fon. Si Mbappé reponn, m panse match la p ap gen viktwa ladan l. Se yon match nul l ap ye kanmenm. Wi, se yon match nul. Paske Mbappé ap fè yon gòl kanmenm. Nou te toujou panse se lè match fini pou nou pa wè yon deblozay. Atant lan. Wi, wi, wi. Men jodi a ou pa fè sa non. Non, ou pa fè sa. Ou just te santi kapab wè nenpòt ekip te ka vòlè match la. Paske lè Paris vin 2 1 an, ou vin panse l ka tou ale a Barcelone. Wi, nèt 4 5 gòl. Mwen menm tou m panse sa. Ou vin panse l ka tou kouri a Barcelone. Wi. Men 5, 5, 10 minit aprè, ou wè Paris di non m p ap kapab. Li bay koze a. Wi. Epi Barcelone menm di, ah, si yo pa kouri avè nou la, ann gad sa n ka fè. Li vini wè fè sa l fè a, epi. Li vòlè match la. Ou wè l bat match la. Men yè, ou wè, chak ekip yo, lè pou yo sòti tèt yo, yo sòti tèt yo, lè pou yo repliye, yo repliye, yo fè tout, yo fè sa ke ki te sipoze fèt la pou evite katastwòf la. Ayiti, tankou gòl Vinicius voye Rodrygo al fè a. Se do defans ekip City a wi. Wi, e do defans lan. Se do defans lan. E do defans lan. Bagay ki pa rive fasil a ekip Pep wi. E do defans lan yo jwenn. Oh, yo, e, wè, yo fasil ane sa. Sezon sa yo, yo manje Sezon sa, wè, wè, tout moun, tout moun jwenn gòl. Youn nan merit Ancelotti gen yè nan match sa, se fè pèmitasyon anpil dakò nèg yo pèmite Vinicius e Rodrygo a. Ah wi, wi. Sa deranje City anpil wi. Men èske Paske bòl Rodrygo fè sou bò, e sou bò Vinicius lan, epi kiyès ki voye avè Vinicius? Èske w dakò tou? M pa kwè w te nan, ou pa t nan emisyon sa. Èske w dakò tou m toujou di w se pi gwo pàn Vinicius genyen? Toutan l pa vle dakò dèfwa pèmete avèk Rodrygo, se toutotan ke l ap gen pwoblèm. Non, non. Ou pa konn kiyès ki mande l. Kiyès ki mande l? Ou pa konn kiyès ki mande l. Ann bay baskèt non Kèbi avan n ale. Menm si yon minit, 2 minit. Ah wi. Yè te gen, nou nan fen sezon. Ah wi, manke 5 a 6 match. Wi, pou sezon regilyè a fini pou nou kapab rantre nan play-off. Avan sa, n ap rantre nan play-in. Wi, nan play-in nan. Lakers, ki pral play-off. Pa rapò avèk, nou konnen te premye avèk sizyèm nan. Y ap tou kalifye dirèk pou play-off epi de setyèm a dizyèm se play-in. Yè te gen anpil match, paske se le jedi sèlman nan NBA k pa gen anpil match. Gen ekip Charlotte la ki pèdi devan ekip Dallas Mavericks la 130 a 104. Gen ekip Philadelphia a li menm ki bat ekip Detroit la 120 a 102. Gen Toronto Raptors ki pèdi devan ekip Indiana 140 a 123. Milwaukee ebyen li menm bat Boston 104 a 91. E gen ekip Atlanta Hawks lan li menm ki pèdi devan ekip Miami Heat lan 117 a 111. Houston Rockets bat ekip Orlando Magic lan 118 a 106. Minnesota bat ekip Washington Wizards lan 130 a 121. Chicago Bulls pèdi devan ekip New York lan 128 a 117. Oklahoma City Thunder bat ekip Sacramento Kings lan 112 a 105. Nan match sa gen Kanadyen an ki make 40 pwen. M panse misye ka fè MVP sezon. Alexander, Shai Alexander, m panse misye ka fè MVP sezon ane pou sezon sa. Wi, wi, paske tout moun mwen te panse, tout moun mwen te panse ki te kòmanse lè w pran alman an, Luka Doncic, m panse ke, wi, Deson Tatum, m panse ke yo bese. Joel Embiid tou blese la, li kanpe nèt nan wout, m panse se Shai k ap MVP sezon sa. Yè swa misye make 40 pwen nan viktwa ekip li fas avèk ekip Sacramento a. Gen Memphis ki pèdi devan ekip San Antonio Spurs lan 102 a 87. Utah pèdi devan ekip Denver a 110, 111 a 95. Gen ekip Golden State Warriors la li menm ki pat ekip Lakers lan 134 a 120. Match sa a se yon bèl match li te ye pa rapò avèk pozisyon ekip yo. E kounye a m panse se yon defèt wi ki fè diferans ant 2 ekip yo. Ant 2 ekip yo wi. E pou an seri avèk play-in. Gen ekip Phoenix lan li menm ki pèdi devan ekip Los Angeles Clippers la 105 a 92. Nan match sa, si m pa twonpe m, nan dezyèm katè a, te 47. Ekip Clippers la k ap mennen sou ekip Phoenix lan. Gen ekip Portland nan li menm ki pèdi devan ekip New Orleans Pelicans 110 a 100. N ap gentan bay kòman sa ye pou aswè a la. Non, Lakers ba w randevou aswè a la. Ebyen, kòman sa ye pou aswè a? Gen ekip Cleveland nan li menm k ap jwe fas avèk ekip Memphis lan. Match sa se a 7 è. E a 7 è 30 gen Miami Heat li menm k ap jwe fas avèk ekip Dallas Mavericks lan. Toujou a 7 è 30 Brooklyn Nets l ap jwe fas avèk ekip Toronto Raptors lan. Atlanta ap jwe fas avèk ekip Charlotte Hornets lan. Oklahoma City Thunder a 8 è l ap jwe fas avèk ekip San Antonio Spurs lan. Milwaukee Bucks l ap jwe fas avèk ekip Orlando Magic lan. Gen Denver li menm k ap jwe a 10 è fas avèk ekip Minnesota a. E a 10 è 30 gen ekip Los Angeles Clippers lan k ap rejwe fas avèk ekip Phoenix Suns lan. E pou aswè a la Fofo, e m panse se sa k gen nan NBA an pa rapò avèk nou konnen e ki pa sezon sa pa lwen fini e nou konnen Boston Celtics li menm k ap fini nimewo 1 nan tout NBA kèlkeswa sa k ta pase. Wi, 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 wi. E l ap gen avantaj teren sou tout ekip. Sou tout ekip nèt. E ekip sa ki gen ki gentan nan 62 viktwa, se sèl ekip ki gen 62 viktwa sou tout sezon sa la. E Lòt semèn n ap gen pou n pale baskèt pou n wè kòman. Lòt semèn, demen jedi, jedi baskèt. Demen jedi. Kote w ap ye? Demen, demen, pa gen pwoblèm pou demen. E pou n wè kòman sa ap ye e pa rapò avèk sezon k sot dewoule la. Kiyès pou w k ap Defensive Player of the Year, Coach of the Year, e sizyèm òm, e MVP, e pou ou kòman sa ap ye? N ap pale sa demen, paske m wè lè a gentan. Wi, demen, li gentan 6 è avèk 3 bòn minit. E n ap di tout moun k ap tande nou yon gran mèsi. N ap bay tout moun randevou demen pou n kapab pale baskèt. E nou sot pase 2 bòn semèn la. Nou gen Jeff k ap swiv nou depi Etazini. Wi, Jeff Delisma. Se pa gen kondisyonèl emisyon sa a, radyo sa a. E nou gen kèlke moun ki pral gade nou la. Nou gen enjenyè Yven Jean. Topograf Jean Wilner Jean Pierre, José Louis Jacques k ap gade nou sou live Facebook la la. Fofo, e ou menm? Ah, m chaje moun k ap gade nou. Men si m ta pran lage la, gen moun ou pa di ou menm. M di anpil moun wi. An ou di anpil moun. Men gen moun ou pa di. M konnen gen moun pa di. Bonswa tout moun. A demen pou yon lòt bèl emisyon. Kenson, m panse ke demen fò w la wi. Paske m wè Kenson pa renmen baskèt la. Baskèt la se yon pwoblèm pou mwen. Bonswa tout moun, a demen. Bonswa tout moun, a demen.